Epi repanti. Èske nou kapab di sa ansanm avèk mwen? Bese w byen ba. Gade moun ki bò kote w la, di l sa. Gade lòt moun ki sou lòt bò a, di l sa ankò. Gade yon frè pa dèyè w la, di l sa. Gade yon frè pa devan, di l bese w byen ba, epi repanti. Bondye beni w. Nou di Bondye mèsi paske aswè a li fè chwa de nou pou nou kapab pote le message de la parole de Dieu. Bon, pou anpil moun nou se frè Max Otniel, sèvitè w, frè w nan nan Jezi Kris ki la pou kapab sèvi w. M ap fè yon kout lekti pou nou se nan liv 2 Kwonik chapit 7, m ap li egzakteman vèsè katòzyèm nan. E nou mèt chita, m ap li pou nou. Si mon peuple sur qui est invoqué mon nom s'humilie, prie et cherche ma face, et s'il se détourne de ses mauvaises voies, je l'exaucerai des cieux, je lui pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Mwen ta renmen li l yon dezyèm fwa. Si mon peuple sur qui est invoqué mon nom s'humilie, prie et cherche ma face, et s'il se détourne de ses mauvaises voies, je l'exaucerai des cieux, je lui pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Pawòl Bondye. Pè Sen, nou di w mèsi aswè a, paske, Bondye, nan lanmou w ki enfini, ou te pwograme, Bondye, si bòn pawòl afin ke nou te kapab mache nan ou menm, Senyè. N ap mande w tanpri aswè a, ke pa Sentespri w, Pè, ou va itilize de pawòl ki va chanje, de vi ki va transfòme, ki va rejenere, afin ke, Pè, menm jan apot Pòl t ap di, vi nou va rete rezève irreprehensiblement pour le grand jour de ton avènement. Se konsa nou priye w nan non Pitit ou Jezi, li menm k ap viv pou tout tan, pou tout letènite. Amèn. Avan menm mwen kòmanse, mwen gen yon kantik mwen ta renmen nou chante avèk mwen. N ap konsidere l kòm yon priyè. Se 125 kreyòl, Chant d'espérance, ki di, Senyè Jezi ki sovè nou, nenpòt ki ras nou ye, nou rekonèt se ou ki mèt, se ou ki modèl nou. M vle nou analize chak mo n ap di nan kantik lan. E tout sa w santi anndan w ki vle degaje, w a degaje l devan le trône de Dieu aswè a. Amèn. Senyè Jezi ki sovè nou, nenpòt ki ras nou ye, nou rekonèt. Se ou ki modèl nou nan prezans ou, nan prezans ou, nou rekonèt kijan nou genyen defo. Ou renmen nou, men an menm tan ou rayi peche. Tout panse yo, tout panse yo ki nan tout kè pa kache devan ou. Ou konnen tout, ou wè tout klè, pa gen sekrè. Chante nan prezans ou. Nou rekonèt kijan nou genyen nou, ou renmen nou. Menm tan ou rayi peche nou, malgre nou fèb, malgre. Konbyen moun ki konnen yo se fèb aswè a? Menm jan apot Pòl t ap di, Dye manifeste glwa li nan feblès lèzòm. Konsidere w kòm yon fèb aswè a devan Bondye. Tout kado nou ofri ba ou. Chante nan prezans ou. Oh, nou. Ou rayi peche, ou renmen nou, men an menm tan, ou renmen nou, men an menm tan, Jezi renmen nou, men an menm tan. Mwen ta renmen nan minit sa pou nou obsève yon silans, yon silans total. Sèlman nan kè w, w ap di Bondye, m konnen w renmen m, men w rayi peche mwen. E avwe Bondye sa ou panse ki ka fè ou pa rantre nan wayòm syèl la. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ô Dieu, crée en nous des cœurs purs, renouvelle en nous des esprits bien disposés. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur. Ou mèt repete pawòl sa nan kè w. Renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur. Renouvelle en moi un esprit bien disposé. Nenpòt kote ou mèt repete pawòl sa. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur. Renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur. Renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur. Renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face. Ne me retire pas ton Esprit Saint. Ne me rejette pas loin de ta face. Ne me retire pas ton Esprit Saint. Ne me rejette pas loin de ta face. Ne me retire pas ton Esprit Saint. Ne me rejette pas loin de ta face. Ne me rejette pas loin de ta face. Ne me retire pas ton Esprit Saint. Au nom de Jésus. Nou di Bondye mèsi paske l ban nou gras, opòtinite pou n kapab la. Pandan ke n ap kòmanse ouvri tèm nan ansanm avèk ou ki pale de imilite e de repantans, di humilie-toi et repens-toi. Imilite e repantans se de bagay nan lavi yon kretyen ki atire la grâce de Dieu. Mwen di imilite nan lavi yon kretyen se de bagay, imilite e repantans nan lavi yon kretyen se de bagay ki atire la présence de Dieu. Lè m di de bagay ki atire la présence de Dieu, se paske Dieu poze lespri l sou moun ki humble. Dieu envesti pwisans li nan moun ki humble. Dieu envesti gras li nan moun ki humble. E nan moun ki prèt pou repanti. Mwen di nan moun ki prèt pou repanti. N ap eseye gade ansanm kisa imilite ye, kisa repantans ye. On dit que l'humilité, c'est le brisement de soi qui nous fait montrer nos insuffisances, de reconnaître avec gratitude notre dépendance vis-à-vis de Dieu. Et on dit que la repentance, c'est tout ressentiment d'un profond regret d'une faute, d'un péché, avec le désir de la réparer, de n'y pas retomber. Pa definisyon sa a, nou vin konprann yon moun ki humble, se yon moun ki totalman depann de Dieu. La, m ap pale pour les enfants de Dieu. Mwen di yon moun ki enb, se yon moun ki depann totalman de Bondye. Tout sa l ap fè, li depann de Bondye. Li konnen li pa yon moun ki gen yon santiman dotosifizans, men se yon moun ki ensifizan pou pwòp tèt pa l, ki toujou bezwen yon moun ede l. E l toujou ap chèche yon sekou, yon èd. Bò ki kote? Bò kote Bondye. E gon bagay ki t ap pase nan lespri m pou m di, pou kretyen yo, yo bezwen imilite e repantans, pou lè payen, yo bezwen repantans e limilite. Mwen di pou kretyen an, kretyen an bezwen imilye l pou l repanti, men pou payen an, l bezwen repanti dabò, apre pou l bese l byen ba. Men pou kretyen an, l bezwen dabò bese l epi repanti, paske l konnen kiyès l ap sèvi. Pou ki rezon m ta di yon kretyen ta dwe imilye l? Nan yon santiman pou l bese l, pou l brize l, pou l mete l pi ba ke li menm. Pou l fè yon depasman de swa. Se paske premyèman, gen Dye pa dakò moun k ap apwoche devan l pou m apwoche m avèk yon manto gwo nèg sou mwen menm. Dye pa dakò pou yon moun k ap antre dans la présence de Dieu. Paske l ap di, prosternez-vous devant lui. Pandan ke m pral di m pral pwostène m devan Dye, men m gon gwo palto. Mwen gon ògèy ki anndan m ki konsidere kòm yon gwo palto ki fè m pa ka bese m dans la présence de Dieu. Sa, c'est le contraire de l'humilité, c'est l'orgueil. N ap kontinye pou n di w ke Dye, en tant que créateur de l'univers, li vle kreyasyon l lan depann de li. Mwen di yon bagay ki trè enpòtan. Dye, en tant que créateur, vle ke kreyati yo oubyen tout kreyasyon an depann de li. Mwen pale ni pou payen, ni pou kretyen. Moun nan payen, li se la créature de Dieu. Li depann de Dye. Kit li vle l, kit li pa vle l. Li depann de Dye. Moun nan se kretyen, li se enfant de Dieu. Li depann de Bondye. Mwen vle fè mansyon ke ni les enfants de Dieu, ni les créatures de Dieu, tou lè de depann de kiyès? De Bondye. Ni payen, ni kretyen. Men, nan tèks la, gon bagay ki make m. Se lè l di, Si mon peuple sur qui est invoqué mon nom. Sètadi, Dye pa pale avèk nenpòt kiyès la. Dye fè yon referans, li di, men ak kiyès m ap pale. Dye di, legliz se avè w m ap pale. Paske, mentnan, pa gen pèp, nou p ap di se pèp Izrayèl egzakteman ke Dye ap pale avè l. Men Dye ap pale avèk legliz an swa. Pou l di, legliz, tu es mon peuple, le peuple saint de Dieu. Si tu t'humilies devant moi, si tu pries, si tu cherches ma face, je t'exaucerai des cieux. Dieu parle à l'église, à son peuple. Men, gen yon bagay ki fè m ale pli lwen toujou. Pou m pran egzanp de imilite, kòman le Bondye ta vle legliz lan imilye li? Mwen sonje nan Matye chapit 19 vèsè 14, Jezikri t ap pale, li di, Laissez les petits enfants, ne les empêchez pas de venir à moi, car le royaume des cieux est pour ceux qui leur ressemblent. M di, pou ki rezon Bondye pran yon timoun, yon timoun piti, pou l di, wayòm Bondye a se pou moun ki sanble ak moun sa yo?